Ah, li gen yon kote ki te vrèman difisil, m pa t ka wè avè l. Kilè w te la? M t ak ou, m t ap pale. Shit, man. Lè kounya, man. Anfen, e chans m pa gen, man. Chak lè, man, m ap rele tifi. Okòmansman, li ban m nimewo l, m ap ekri l, m rele l, m pa ka jwenn li. Men kounya nou fin rankontre, m renmen a manzè, men m still ap rele l kounya, man, telefòn li pa sone ditou. Shit, man. E chans m pa gen nan vi sa oubyen lanmou k pa fèt mwen menm? M oblije ap pale ak ou pou rele m pou m pran apèl la pandansetan l bò kote m nan? Kisa w vle menm? M vle w. Repons lan sa? Ou vle divize mwen ak ou oubyen ou vle m? M vle w, cheri. M pa divize pèsonn. Pa fèt konsa. Sa k di w ap kwaze avè m la? Jan fè kote m ye m toujou kwaze avè w souvan. M pa konnen, ou konnen m konekte ansanm avè w, so kote w ap pase. E vre? Nan ki diksyonè sa ekri? Nan diksyonè lanmou m nan, cheri. Oh, ou bèl wi. Mèsi, ou bèl tou. Non, mesye, yon dènye fwa ankò mwen menm. Tèt chaje. Fuck you, man. Sa m ta dwe fè la? Ok, pa gen lechwa non, man. M oblije vire bò kè Wendy a, man. Poukisa w ap ka rete a? Depi avan m pa janm wè w, jodi a m resi wè w ap di m ou pa ka rete. M pa t gen randevou avè w non. Ou pa t gen randevou avè m, men ou wè m. Oh! Depi m wè w gwo fòk pou n rete pou n ap pale. Wi cheri, fòk nou pale paske depi avan m pa janm wè w, oh, m pa santi m alèz. Kisa m pral di? Kisa w gen? Ou pa wè m sonm jodi a? Depi m wè w la kè m kontan. Sa w gen? Manman mennaj mwen malad, sa mennaj mwen pa alèz, m oblije pa alèz tou. Oh, tèt chaje, fò m al wè Kerry wi. Enben cheri, manman n malad, e pa manman w ki malad la cheri. Manman mennaj mwen wi. Manman mennaj ou malad, èske manman w? Monchè, m pap ka rete non. Rete cheri, please. Dezole. Tanpri. Lè m rele l, li pa janm pran apèl. Lè m resi kwaze, gade depi avan m pa janm wè l, m resi kwaze avè l la. Kounye a l gen kouraj ap di manman mennaj li malad, o tout jounen l avèk fanm sa. Ou wè mwen menm, ou pa vle m nan bonè w ap jwenn mwen nan malè paske fòk mwen genyen w. Depi w wè m renmen m damou mwen menm, mwen fout renmen w w ap renmen avè m. Oh oh, mele Kerry, sa k Kerry a? E mwen, mwen k pou madanm ou Kebendji, e m ap pran w kanmenm. Shit! Jodi a byen ban m sèvis wi. Banm eseye rele l mwen. Pa vin pran ti lajan an. Wè, telefòn li ap sone, li pa pran l. Pa gen pwoblèm. Epi l cho, l cho dèyè lajan. Ah, m ap tann li. Ah papa, w ap danse? Ah, e pa danse m t ap danse, m ta souke kò m fè grimas. Souke kò nou pou nou mete w alèz wi. Ah wi? Epi ou pa janm di m anyen. Piga radyo a m ba ou a, ou pa gen tan voye anyen non. Ok, si ou konnen m p ap ba w manti, e pa pou sa w te ban m radyo a? Anyen poko tonbe, lè w ba tou. Non, paske mwen kounye a menm dakò pa kounye a mwen se nan ti kote ou vin poze w la, ou tande mizik ou. Ou pa ban m kontwòl, ou gen kontwòl jèn fanm nan menm. Ou konprann? Bon m di w depi yon bagay tonbe m ap di w. Ban mwen m poko wè mwen m depi m wè m ap di w. Non monchè jan m wè radyo nan men w la ou poze w la ou pa anyen pa enterese w la non. Monchè pa Fanm nan pa enterese w la non. okipe w monchè depi bagay tonbe m ap di w monchè e pa yo konsa nou ye monchè. E si premye fwa m pa t byen jere w. Ou te byen jere m. Alè ba ou tonbe m ap di w monchè, ou pa bezwen okipe w monchè patwon. Men fò w jere m wi. Ey, apa de sa, m gen yon telefòn dezyèm men la, bay sa, m ap lage l nan men w. Kenbe sa toujou. Bon bagay patwon. A bon, bon wè ou fin pale. Ou pral jwenn sèvis nèt la. Ebyen oke. A monchè, gade. Ou pa byen okipe w patwon. Ou pa gen konfyans nan mwen? Anben, ou konnen m gen konfyans nan ou. Anben, monchè. Talè, ou mèt poze. Depi yon bagay dwe, m pa ka envante ba ou. M ap tann ou. Anben oke patwon, pa gen pwoblèm. Anben oke, anben, m la wi. Tande Facebook non. A, m ap distrè m la toujou. Anben oke. Bon, kounya la m gen telefòn wi, men m ka jwenn mesye. Ey, tankou w menm menm. Fè m konprann ou byen. Ban m di w byen. Èske yon fanm tankou m, men mwen. Èske yon fanm tankou m ka fonksyone san lajan? Nan pil pawòl, cheri, m ap met kat pou ou, cheri, m ap voye kòb pou ou, ou pa janm voye yo. Sèt, wi se vre ni moun ki renmen w la ni moun ki pa renmen w lan yo vin sou menm fòm. Plis konsa. Ah men nou konnen men. M di m chita m pale w, fò w chita men. M pa konnen w konsa non kanmenm. Ah e pa fòt mwen non. Sonje ti dam nan m t ap pale w la menm. Mwen ki bay menm. Jiska prezan menn, m still ap rele manzè toujou, m pa janm ka jwenn li menn. Alafen m vin wè kòmsi lanmou pa fèt pou mwen menn, oubyen menn, m pa konnen menn. A vle di pa gen pyès. Ditou menn, m pa wè manzè menm, m pa konnen si l fè anwo, si l fè anba menn. Petèt telefòn li ka pèdi tou menn, ou pa konnen oubyen. Men pe enpòt menn, ok, si vrèman l te enterese, kanmenm, m panse li menm se yon lòt nimewo menn, li konn nimewo m, li ta eseye rele m. On fanm pa sipoze mete w nan eta konsa. Se vre ou ka toujou renmen yon moun menn, men ou pa sipoze paske yon fanm ou pa rankontre. Dayè, depi sou jan ou t ap di m ou rankontre a moun sa, nik rankontre tou renmen sa, pa t gen pyès abitid ant ou menm a moun nan. Nik wè, ou pa menm konn moun nan, moun nan pa menm konnen w, nou nik renmen sa. Sa pa t ka gen yon bon lanmou ladan l menn. Mwen m pa t janm atann a sa menn, e pa lanmou menn. M panse e vrè jan ou rankontre yon moun menn, ou te ka depi w l santiman menn. E dayè l te montre m li te renmen. Li montre w li renmen w, epi konsa, konsa l chwazi fè rayi w. Konsa moun renmen moun? Bon, mwen m pa konnen menn, m pa konnen kisa m pou te fè nan bagay. Pa gen bagay sa non. Yo ou pa lèd gason menn yo ou chaje. Yo gen twòp bagay nan ou ke fanm ap renmen menn. Yo met granmoun sou ou pou chèche yon lòt fanm brother. Mèsi pou konsèy ou menn. Map met granmoun sou mwen menn. Men m pat janm panse manzè te ka mete m nan nivo konsa vre non menn. Yo e konsa yo. Manzè pa moun paw la. Si l te moun paw la l tap avèw. Konprann? Mèsi anpil wi menn. Yo sa vle di, nou te gen Ou tap rele m pou te ban m menm pawòl yo, cheri ou bèl, ou sesi sela. Ou genlè panse renmen ka abiye moun. Renmen pa ka ban m manje, l pa ka ban m bwè, l pa ka peye lekòl pou mwen. Èske m pa di ke m te kite yon bagay pou ou? Sa w te kite m mwen an? Monchè, ou ka pran bagay la bebe. Mwen menm ki pare pou m al pran bagay la, fè di m vin di w mwen avè w fini cheri. Si w pa ka jere take care bill mwen, pou konn kòb kay mwen konbyen l peye, kòb studio m, kòb rad mwen, kòb lekòl mwen kòman l peye, cheri, nou fini la paske mwen m pa gen tan a pèdi. Sa vle di ke. Sa vle di, met brenn menn, chache yon lòt grenn fanm. Dayè chaje fanm sou katye a menn, chache yon lòt moun ou ansanm avè menn, moun ki vle w menn. Manzè pa renmen w, si l te renmen w, kòm nou pa konn sa l genyen tou. Petèt li ka gen kèk aksidan oubyen li ka mouri tou. Bon, se bon. Jan m di w la, li ka mouri menn. Ou pa janm pa panse menn. E yo banm tou di yon bagay menn. Ou konnen menn, ke ou gon zanmi m ki rele Kala. M sonje m t ap pale w de manzè. Manzè t ap plede pètibe m, mande m nimewo m, bagay sa yo. Alafen m vin ba l nimewo m menn. Ou konnen manzè still rete ap nwi m brother. Nwi m menn, m mèt ake ou menn. Li k ap rele m menn. Toutotan l ap anmède m menn. Bon li menm, li menm fè m santi ke l prè pou l al kot Keyou, pou l ap bay Keyou manti sou mwen e ke l avè m bagay sa yo menn. Oh! E kote w kanpe la pou m rale kòb la pou m ba ou? Sa w gen w pa ka rale kòb la ban mwen la? Pa fè sa cheri. E alò? E poukisa w pran bwòs la la? M pa konnen non. Kisa k te bwòs la daprè ou? Ou pral lakay mwen, ou pral lakay mwen. Mwen menm ki pral lakay ou a, sa m pral fè lakay ou? Ah monchè, w pa bese lajan vre. E men m konn fou. Ah non mwen menm, non. Kounya w pral di m m pral lakay ou, m pral ouvè pye m ba ou. Kounya w pral di m pou m ba w. Yo, manzè still ap domine m menn. M nan ka sa menn. Yo, m pa wè sa pou m fè. Yo, e mwen ki fè erè, man, m pa t sipoze bay manzè nimewo m, menm ba l nimewo m, l ap pètibe m, pètibe m, man, anmède m, man, o l renmen m, li renmen m. Yo, Keyou, m renmen Keyou anpil, frè. Mwen ak Keyou grandi ansanm depi piti, m rekonèt Keyou, m pa ka al fè nenpòt bagay, man. Keyou, m renmen Keyou tout bon, man. Ou konprann? Ban m di w yon bagay, man. Ou pa antò, non, dèske w ba l nimewo telefòn ou. Ah, m gen tò, monchè, m pa t sipoze ba l. Non, tande sa m pral di w. Li se zanmi w, li se zanmi Keyou. M panse li ka toujou gen nimewo w, but pa rapò de Keyou. Men e pa sa l vin fè, non. Men tande m, tande, pwoblèm nan, man, sè ke, man, jan w ap esplike m nan la a, manzè, ou ta dwe ekate w de manzè, man. Pase, tande, yo, tande. Kote m fè nan mouda mwen menm. Enben, sèt, ou te deja ba l nimewo a, oke? E dayè l gen santiman pou ou. Ou p ap janm ka anpeche l gen santiman pou ou. Manzè vle pwofite de mwen, l pa gen santiman mwen. Oke. Mwen ki gen santiman mwen e Keyou li, brother. Kareman, paske ou t ap di m Keyou renmen w, man. E Keyou se zanmi danfans ou, man. Gen bagay ou p ap janm ka fè l non, man. Yo, moun sa a, se yon jan, man, pou fè ekate w de moun sa a, man. Li pa vye fanm, man. Sa ka rive, man, se li. Pito di m li gon vye lanmou pou ou. Chache wè l, man, w a pase men pran l, man. Sa di w l ap nan sans mwen, man. Sa di w l ap nan sans mwen. Sispann nwi m, brother. Yo, men sa n ap fè, man? Ok, man. Ann varye sa. Chwa n ap varye, wi, man. Yo, retire, retire vye bagay sa nan tèt mwen, man, n ap fucking pran sa yon vye fanm. Si se yon kondisyon ke w ap pase, w ap plimen m, m ap ba w kòb. M pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk sa. W ap plimen m, w ap ban m kòb, mwen menm m ap dakò, n ap negosye. M ap konn konbyen kòb ke m merite dèyè tèt plimen m nan. Paske mwen menm m pa ka konprann. Chak lè m kwaze avè w se yon tèt pawòl ke w ban mwen. Bon oke, ban m pale avè w. Kote Dubaï ke w t ap mennen m nan? Kote Dubaï la? Sa vle di ke, ok, m bay pwoblèm. Konbyen fwa ke nou wè pou nou diskite afè Dubaï? Sa vle di, se yon pwojè, se yon pwojè ke li ye. Chak tan w rele m, se yon tèt pawòl w ap ban mwen wi. Ok, bebe, listen. Bebe, listen. M pa renmen fason ke w ap aji an, ou konprann? E dayè, m pa, sa w ap di yo pa nan may mwen. E se kwa, m fenk rankontre w, cheri. Èske w panse ke m pral rale yon lajan? Pou dat nou an, tande cheri. Ok, rale yon lajan ba w konsa? Sa bon ou pa ka ban mwen l konsa. Never baby. Bon, ou pè al lakay mwen, lè fini ankò ou vle pou m envesti? Non, mwen cheri. Kisa mwen pral fè lakay ou? Baby, listen. Ok cheri. Ou bezwen yon kondisyon, m pa gen pwoblèm ansanm avèk kondisyon an. Si w vle kondisyon an, m pa gen okenn pwoblèm. Ou vle m al lakay ou, pou mete m kouche sou kabann ou, pou plimen mwen, mwen p ap kapab konsa cheri. W ap ban m lajan, epi m ap negosye ansanm avè w. Mwen ap vin pran pòz ou. Yo konn vann chat nan makout cheri. Cheri, kisa w ap di m la? Yo konn vann chat nan makout. M p ap vann chat nan makout. M ap envesti, w ap envesti osi. Ey cheri, pa pèmèt ou avè m. Epi tou m pa nan cheri avè w. Ebyen, w ap. Sa s on moral. M pa sipoze ap drive l atè a la. E vre. M pa gen pil pawòl pou m fè avè w non. Sa vle di, e si on desizyon w vin avèk mwen? Sou diskisyon, kisa w panse m ta pral di avèk ou? Ou ka imajine w sa k ap tann ou lakay la? Sa k ap, poukisa, ok, Èske ou ka imajine sa k ap tann ou lakay la? Ou pa konnen adrès mwen? Wè, bòs yo pa aji konsa. Cheri, kote w ye la? A m gentan rive wi, m pa wè w non. Ou nan wout? Ebyen ok, m ap tann ou. Dakò baby. Santiman entrepid. Santiman entrepid. Listen, tout bagay prepare lakay la cheri ap tann ou. Cheri, bagay ou di k prepare lakay la pou mwen an, anbale l voye l pou mwen lakay mwen. Dayè ou konnen adrès mwen, ou tande? Wè, yeah, w ap voye l lakay mwen. Lè fini ankò, ou lè fini ou disparèt, m pa janm wè w. Epi lajan m nan pèdi. Cheri. Ok, ok, se sa fè, se te fè m kado yon seri de bagay. Cheri, kado se kado. Kado se kado. Of course, kado se kado. Bon m di w bagay tou. Kounye a w pral di m tan pèdi se tan pèdi. Cheri, cheri, m di w bagay. Wè lè yon moun bòs, lè yon moun gon lajan l ap envesti. Sa di fòk konn kot l ap envesti l la wi. E paske mwen, sa m se kwa m wè nan ki m ap envesti l lan. On bout tè w achte la, chak lè w achte l, ou met on ti, on blòk, on blòk, on blòk, jiskaske w konstwi yon kay. M anfòm. M pa byen anfòm non. Poukisa? Sa ki fè m ret ap tann ou la? Ou resi vini avan m jodi an? Ah, m pa ret sou men, m pa byen anfòm. Ou pa ret sou men? Ben ok, m pa byen anfòm tou. Byen cheri. Ben ok. Men poukisa w fè tout tan sa? Sa w t ap fè? Ou konnen, m te avèk manmi, li te sot lopital la. Kijan manmi ye? Li anfòm. Li fè mye? M wè l kòmanse fè mye. Ou fè manje pou li? Wi! Manje wi. M kontan sa. Antoulèka, tout sa w ap di m yo la, tout se magi, tout blablabla, tout pa enterese m. Si w bezwen konnen ki moun ki mwen menm nan, jodi a w bezwen m al lakay ou, ou konn nimewo kont mwen, ou konn nimewo telefòn mwen, w ap just mete ti tèt kòb la pou mwen, e m p ap pran ti kal lajan nan men moun paske w wè ki jan de fanm ki devan w nan la. Ok, m pa nan pil radòt avè w, pale, pale, pale. Cheri, m pa gen tan a pèdi. Bon m di w bagay. Damn.